E konsa w ye apa w pa janm rele m pitit. Ah, m pa nan pil pale. Ki bò w ye la? Ou sou plas la? Ebyen oke, m te byen bezwen pou m pale yon pawòl avè w, m ap rive kote w. Ebyen dakò. Pap ka toujou di l ap vin kote m kite m tann li la, m te byen bezwen l la. Pitit, kijan w ye? Ou konnen nou la n poze ou menm. M la m ap swiv. M wè w pa janm rele m bagay sa yo pou vin di mwen. Ou konnen m la m poze. Ou konnen pitit, mwen la m pa tèlman fokis sou telefòn nan. Ah bon, sou kisa w fokis kounya? M jis chita m poze men. Ou konnen m te bezwen w pou soti avè m. E vre men se ki kote w pral la? Kay yon zanmi m ki rele Nathalie. M ta pral lakay li kouman. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non. Ok baz, pa gen pwoblèm. Nou pral ale. An palan de sa, fon ti chita. Ki chita sa? Ou gon zen? M gon news pou ou. Di m non. Pitit, ou konnen m t ap pale w de mennaj mwen an, m avè l nou te vin separe, m pa wè l ankò. Depi lè sa tou, m pa santi m byen ditou, ditou, ditou non. M pa manje, m pa bwè, menm dòmi m pa ka dòmi, anfen. Tèlman pa alèz. Bon, pa di m ke w ansent. Si w ansent, sa w pral fè? Bon, poko. Ebyen, m ap chèche yon vakabon nan lari a pou m bay pitit la, paske fò l okipe. Men pou chèche yon vakabon nan lari a fò w bay pitit la, fò w gen may wi. Oh, se sa menm, m ap mete may sou mwen, m ap met fanm nan fòm mwen pou m ka chèche yon vakabon pou m kole l nan kòlèt li. Kounye a w pral oblije ap mache chèche nan lari a. Pa si tèlman sa non, pa pi mache chèche a non, jis gen moun k ap pale ansanm avè m, m ap swiv moun nan epi m ap reponn yon moun. Ok, fò w kale tèt yo tou pou pitit ou a ka byen okipe bagay sa yo. Oh, ou konnen. M ap fè sa. Waw! Solèy la twò cho wi, m te parèt nan baz la, kòm m pral fè bab nan baz la, pou m fè gwòs la pou mwen. Ou konnen pitit, m ap chèche vakabon m bay li. Paske m gen moun k ap pale ansanm avè m, m pral swiv li epi m ap reponn li. E vre. Men fò kale tèt yo tou pou pitit la ka byen okipe. Epi ou konnen pitit, tout sa ladann wi. Paske fò pitit mwen okipe nòmal. Ebyen ok, tout sa ann ale. Ben ok cheri, pa gen pwoblèm. Kèt men, m santi m raz anndan pou kò m, m pa ka soti paske m pa konn vil la. Men sè m soti men m poko antre. M mize deyò wi. Men lòt jè lekòl, men m pou kont mwen anndan la. M ap tann lè y vini, m poze m toujou. Kiyès moun sa ki vin deranje m la? Toujou nan pòt pa m pa frape. Kiyès ki konn vin fè isi a la mache vin pede vin louvri pòt pou mwen. Madanm ou pa wè m ap frape pou ouvè pòt lan? Wi, kay sa se ka w ye. E ou, se konsa w ye la menm? Pou kò w, konsa w. w ye la menm. Kay sa se pou ou. Ouvè pòt la pou m antre. Ou pa konn kijan pou di bonswa ankò antre anndan la. Kay la pa pou ou. Sali. N ap wè. Kiyès moun ou bezwen? Nathalie. Nathalie pa la. Ouvè pòt la. Bon m di pa la, men aprè vin pran. Bon defwa ou pa konn kijan pou louvri. Antre vin pran. Kot Nathalie nan kay sa menm? Nathalie! Ey, madanm vin banm Nathalie. Chita pitit. Ey, ou menm wi, ou pa tande m ap pale? Èske ou pa tande m ap pale, vin banm kot Nathalie ale. Di m byen si se travay m ap travay ak moun nan isi a. Sa k pou dwe pa, sa w fè la, e pa travay w ap travay. Kot Nathalie? Konnen pa yon moun tankou m, mwen m ka travay ansanm ak ou. Sa fè w pa ka travay? Lè a manje vini Magali pa la. Hey, mwen k ta pran manje frè. Kilè se dè a Nathalie vini? Ou pa janm pa vin ouvè dosye a. Ou pa Kòman nou ye? Kot Nathalie? Sa, konnen santi ou vin mache ansanm ak N ap mande pou yon moun. Se konsa pi pale. Jis ap mande pou yon moun epi se konsa pou nou pale. Genlè ou se dèyè manje ou vin la, pa gen manje isi a, jodi a se mwen ki nan kwizin. Fèmen dan w. Ou kot fèmen dan w. Kot Nathalie? Men nan chanm la, e pran. Sa fè m pa ta ka antre nan chanm nan. Ou pa rantre vre ou raz. Sa fè m pa ka antre. Antre pran, men nèg la dèyè, antre pran nèg la. Depi nou pase pa Nou menm oh oh mezanmi. Mezanmi, gade koze mesye. Mande l. Li vin la menm, menm bonswa li pa di, li antre pou kote Nathalie, li bon chache kote Nathalie. Sanm ye, kote w dmi? Kote m montre m salye l byen saj, m mande l kot Nathalie, li menm l ap fè bout sou mwen, l ap moute. Bon m di l pa la, se pou te kwè la kay ou, m di l pa la. Ou di m pa la pou m al lakay mwen. Kwè la kò w. E pou ou kay sa ye? Kalme w silvouplè. E pou kay sè m e pa ke nan mi ye? What the fuck? Genlè nou te gentan gen yon bagay ant nou Mande l, mande l. Pase m pa wè rezon pouki n ap reyaji konsa. Si w pa wè, si w pa rete la, m ap fè w koupe pye la. Mwen ka fè w koupe pye la senk. M ap fè w koze. M ap fè w koze. M ap fè w koze, tande. Ey, pa touche m tande. M ap fè w koze. Poukisa n ap reyaji konsa? Mande, mande ti Albrena pou konnen paske m vin lakay ou mwen, m koke tèt mwen, bon m kalm. Èske nou te gentan gen yon bagay ki fè n ap reyaji konsa? Mande si nou te gen yon bagay? An? Non, m pa renmen sa ditou. Nou pa nan tout, pa nan tout. Donk, m te vin la pou m te pale yon bagay ansanm avè w ni a Nathalie, m pa jwenn Nathalie. Byen ke m jwenn ou, m ap pale ansanm avè w, men m p ap antre rete la pou m pale ansanm avè w, m ap sot deyò a. Donk, n ap ka pale. E alò, sa ka Mezanmi, silans sa oh! Silans bouch ou men. M twouve sa biza wi. Diskisyon sa yo, genlè nou te gentan gen yon bagay ansanm menm. Ann ale non mesye. Eskize sa. Bon, a pale de sa kijan w ye? Mwen anfòm, mwen anfòm. Donk, m vin la pou m di w ke m bezwen ti travay. Chak kote m pase, m mande travay, yo oblije joure m bay sa yo. M pa janm ka di men m te eseye pa vin la pou m pale ansanm avè w. M ka konprann nou. Vrèman, sa jodi a ou ban m nan, m pa tèlman renmen l non paske jan ke ou reyaji ansanm avèk sè m anndan kay la, m pa tèlman asepte l. Ebyen pa gen pwoblèm non, m pral ba w nimewo telefòn mwen. W ap rele m aprè. Mèsi, mèsi. M te kontan wè w anpil. M ap pale de sa, sa w yo sa. Ou pa bezwen. Ok. Bye. Wow. Oh, oh, sa k ap di menm? A bay. A wi la menm. On bagay wi. A wi la konsa menm. A ou kanpe la pou kò menm. Mouche nan bas la, m ta prale la men solèy la twò cho, m fè poste m la men. A wi, apèn m ap fè yon ti pase la, m voye je m wè w kanpe la. Wi, solèy la twò cho men. Fò nou bat pou n achte yon bout machin men. A, m ap panse avè sa wi men. Monchè. E lòt nèg yo? Monchè, m pa wè nèg yo menm, m pa konn sa k ap pase yo, m pa wè yo menm. Kote nèg yo ye papa? Nèg yo M pa konn si yo nan baz, genlè yo nan baz. Ebyen n ap fè yon lè la pou nou wè si n a rive nan baz la men. E rele nèg yo nan telefòn, yo di m kanmenm y ap pase bò baz la, l ap pase. Ebyen n ap fè yon lè solèy la twò cho menm. Se pou machin nan vre, nou panse avè machin nan wi menm. Nou mache apye twòp menm. Monchè, l ap bon menm. E sou Semèn nan p ap fini pou nou pa saka nou pa saka yon machin la. Ebyen, ok, ebyen, nou poste la. N ap poze la, n ap gade solèy la pou nou vin nan baz la. Yes. Waw, m tounen sa wi sa. Mezanmi, m vin la pou m fè kalite zen sa avè sè m la. Waw, sa dejenere nan men yo la. Te montre Ana, paske. Sè m, m pale w silvouplè. Sa ke m ap di w, antanke ti dam nan m te ye la, sa ke m sispèk, tankou ke nou te gentan gen yon bagay, paske m pa wè konklizyon, nou oblije fè diskisyon sa, e ti dam nan tou, li pa gen mezi li ka vini la pou ta fè diskisyon sa. Bon, frè m, m pa konn moun nan. Kilè m vini, lòt jou la m vini, m pa konn ti dam nan li an penti, li an penti. On jis li mande pou sè a, m di sè a pa la, jis li antre. Wè aprè sa, sa m pa rekonèt li. Bon, m pa konn moun isi a. M twouve sa biza anpil. M pa konnen. M twouve sa biza. Depi pa gon jou vin la ki pa m la, li va di yon bagay. Yo di m, Nathalie te di l t ap rele w. Li pa rele w? M pale avèk sè a wi, m pale avè l. Li di m ap nan semèn yo. M pral soti, m gen pou m ba w apèl. M ba w apèl, epi avan ke m soti. Paske m pèdi fi a. M pèdi anpil nan lopital la, m pa konn sa k pase l. La, avan ke m soti, m ka di nou. Oh, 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 oh. Nou pa gen, nou pa gen koze menm. Se sa pou fè menm. Bon, mesye, bon. Nèg sa yo tout kote, tout kote m pase m wè nèg sa yo. Men solèy la twò cho menm. A wè gon sèl solèy deyò a la bòdè. Pousyè la wi. Ak pase men sa k tonbe. Ak pase la menm mesye. E mesye m felisite nou wi, se bon kanmenm mwen nou pa lage baz la kanmenm nou nan baz la mwen ansanm avè Jimmy ka ta pale la. Solèy la twò cho, fò nou bat pou n achte yon bout machin. Ebe, poze m la, ou konnen mwen bò kote w pou m ye menn. Poze m la menn. Monchè, mesye, m pa konn m ap lage yon may nan lestomak nou la. M pa konnen m jwenn yon ti fanm mesye. M ap pale avè ti fanm nan. Men, mwen se yo nwa. Men ti fanm nan m ap panse m konn wè yon kote. Li avèk mwen e sè a madanm bòs la menm. Mwen m ap pase bò plas la konsa papa, m ap pase. M fè yon ti alantre m kanpe menm. Pandan m rive sou fanm nan konsa menm, m kase met nan kò m. Pa konnen sè a, e pa de jouman sè a ban m non menm. Bon, lè a ban m jouman, m di a m p ap pale avè w menm, m p ap okipe w. Fanm nan di kouman w p ap okipe m lan? Li di o m ay prete bay pye. Mwen ay prete rad, m di m pa okipe l, m di kanmenm. Fanm sa li gen pi vit nan pla menm mesye, mwen k di nou sa. Li gen pi vit nan pla menm. Fanm nan la nan jou la, gen pou soti avè fanm nan. Fò nou tout nèg baz yo gen, fò nou gen fanm nan, nou pa ka rete konsa. sa mwen menm la, pa gen. Mwen menm, m pa ka ba w manti, mesye. Mwen m poze m toujou. Mwen m poze m toujou. Mwen, wè la. M santi lè m poze m nan lari a, m pi alèz. Bon, sa Bondye sere pou Wawa, m sere kanmenm, k ap mache konsa pou kwaze avè yon lendi, epi ki nan Ti fi sa, mesye, pa ka wè nan, ti fi sa byen kanpe, menn. Byen kanpe. Ou gentan pran tèt ou la, wi, menn. M pa ka cho non, men. Lè m ap dòmi, sa e fanm nan m ap panse. Anben. E sa ou di w la, wi, misye damou fou, menn. Monchè, pa damou fou, monchè, monchè, ou pa pa Nèg la ki ka chwazi li wè. Lè mwen madanm bòs la gwo konsa, madanm bòs la ap joure, madanm la ap bay vye pawòl, kanmenm, li ap nan pla menm, mesye. Si l anfòm menm jan avè madanm bòs la, menn. Se sa menm. Bèl bagay, menn. Monchè, menm yon ti rad, yon ti bout rad, menn. Bon, kanmenm, wè sa enpòtan. Paske wè nan baz la, se sèlman avè Kesnel ki ta vid. Bon, men Kesnel ki ta vin kay la. Ka rete mwen menm. Priye pou mwen, mesye. Priye pou mwen, paske. Mwen menm, lè w di sa, mwen m gen pa m nan mwen menm. Bon, kanmenm, ou poukò genyen l, men kanmenm, men gon dosye, men m konnen w ap jere. Konprann, nou pa bezwen fin di bagay nou. An, misye ap jere yon dosye. Yon dosye, wi, n ap jere yon dosye, papa, rete la. A, men mesye, pa bezwen pale plis ke sa ankò. Bagay sa pa ka konnen de li, n ap jere yon dosye. Menm m kwè si yon bagay ap jere. Yo, n ap jere yon dosye, papa. Ya, n ap jere yon dosye. Twòp pale anpil. Genlè madanm nan okipe, telefòn nan stop. Waw, li ki pran li. Alo cheri, kòman ou ye? Alo? Alo? Kòman ou ye cheri? Mwen anfòm, mwen bebe, ou menm? Mwen anfòm wi. Kòman nou ye? Li anfòm, li anfòm. E kòman maladi a ye menm, li anfòm? Wi, li anfòm wi, l ap pran medikaman ankò. E di non. Alo? Wi, sa w fè menm, ou pa al travay maten an? Jodi a m pa soti non. Se vre? M pa soti jodi a. E lafanmi an kòman w ye menm? Mwen pa rele m non. Ah, ou pa rele w? Non, m pa rele m non. Men gen telefòn li an gen pwoblèm. Si m te la ou t ap sòti. Paske m pa la, ou rete nan kay la. Poukisa w di sa cheri? Mwen wi, paske lè m la ou pa janm gen tan, ou pa janm. M pa okipe w, m pa okipe w. M manje, sè a te fè manje pou mwen. A men pa gen pwoblèm cheri. Pase bòn pase bòn jounen, m byen kontan tande vwa w. Ou konnen m manke w lakay la? Waw, sa te enteresan anpil. M te pa pale ak madanm mwen paske gen 2 jou la m pa pale ansanm avè l. M gen 2 jou m pa pale ansanm avè l, m pa t tande vwa l, maladi a ankò. Ja. Li enteresan lè se m tande vwa a mwen. Epi kounye a m ap sòti wi sè m. Ah, w sòti pou? Mwen pa te sou nan lari a. Mwen te anvi sòti non, m konnen m deja la. Non, m pa te sòti. M konnen m te. Tèt mwen. Toujou ap fè yon lavi enposib pou mwen. Depi vin la, se pou y ap moute sou mwen. Konnen yo poko konn ki moun mwen ye. M ap fè yon fyète isi a kanmenm. Konnen yo poko konn ki moun mwen ye. M ap tounen lontan. Men fon kouche. Wouyy. Solèy sa tèlman cho baz. M santi m ka rache ladann ankò. M pa mete non sèl sòti. Sa ki la, mesye, sa k pase? Genlè, mwen avè misye nou konprann, paske nou di nou gon dosye, genlè se dosye sa. Ki kako sa, kot emisyon, sa w fè m la? M pa di w fò w tann mwen, men sa k pase w menm? Ou konn sa k pase pitit, ou konn sa k pase? Nathalie sòti, Nathalie sòti. Li sòti kote l ale, li p ap tounen ankò? M pa konn si l ap tounen, lè m al lakay li pa jwenn li. Epi m jwenn yon vye manman grena nan kay la, li pa vle m antre, Nathalie sòti, w ap degaje w. Woy, gade, woy, gade. Ou deja fin fè m wont devan zanmi m yo la. Kòman m fè, ou pa konnen yon misyon, sa vle di w ap vale kòb mwen an pou granmesi? Sa m ap vale kòb ou la pou granmesi? Wi. Epi w ap tounen m jwe emisyon an pou mwen. Kòman m ap tann ou ankò? Fò fè misyon an mwen. Èske li p ap tounen ankò? Sa m konnen m ko konn si l ap tounen. M te tann Nathalie vini men. Sa k pase w la menm? Kote m ap gen kè pou m tann Nathalie vini? Tann, li p ap tounen ankò? Tann m jwe emisyon pou ou menm. Waw. Ou konn yon bagay? Ou konn yon bagay? Konprann ansanm avè m tande pou dayè lajan m gentan nan men m ka fè sa m vle. Ou ka fè sa w vle? Wi, sa k genyen? Enben konsa tou, enben veye zo w toujou avè m tou. Enben ok, ou konn yon bagay? M ale, sèl bagay ou kouri. E pa gen pwoblèm. N ap kwaze wi. Mande. Mesye, mesye. Ah, sa k pase menm? Sa pa yo, sa pa fasil la di. Ti manzè men, manzè fè m wont devan kay la. Kisa w gen avè, kisa w gen avè menm? Monchè, yon bagay m gen avè, ou pa bezwen konnen. Pale vit anvan n al. Monchè, se nou menm ki la, monchè, pale vit, monchè. M pa sa, m pa sa, m pa sa. Ou pa sa vre? Bon, ou ka konnen sa m gen avè manzè a. Bon, madanm, de vòlè yo ye. De vòlè? De vòlè. Wi, de vòlè. Men san pale de sa, e ti grenn sa l ap kite ale konsa? Ti grenn mezanmi a. Pou Karol G, pou Karol G m pa pou sou li. Non, men se. Ki nèg k ap bay sou do peyi la? Mwen k ap bay sou do peyi paske w ap tout tan, monchè. Wi, w ap tout tan chans ou, monchè. Non, monchè, non, monchè, bon, deja, ban m ale, monchè. Tou pran chans ou, men. Tou pran chans ou. Site non m wi. Gade, gade chans. Sista, sa w nève konsa? Pitit ou konnen. Oh mezanmi. M pa nève non. Men se kisa w genyen menm fè w nève konsa? Sa m gentan di w. Istwa la bèl wi. E ou menm, nou te rezoud dosye w la? Sa vle di m ap pase la m wè nou fè ti anpil avè ti moun sa. Sa se bagay pou kèk ka vin deranje nou konsa. Ou pa gen dwa wè nan bèl. Anplis tou, nan baz sa ou kanpe la, sa w fè la? Ou wè n ap pase ou vin. Baz moun bagay. Baz vòlè. Non, e pa bagay vòlè bagay. Bon, sa vle di jis m ka wè nou, bon. Bon, ok, bon, sa k pou di se, sa k pou di se pa youn nan nou ke nou dwe gen enterè ale konsa. Ah bon? M ta swete ke ou pale yon bagay ki serye. An bagay serye m ap pale wi. Monchè. Mwen se se Kisa w di? Pa mal non, tann ou. Sa vle di ba w nan zòn sa la w rete paske pandan m fè ti kanpe la, m wè w te pase la avè zanmi w lan, bagay. M pa rete nan zòn nan la non, mwen jis ap pase. Bon, kanmenm mwen se la m toujou fè ti poz se bagay, sa vle di pandan m wè w pase la bon kanmenm ou vrèman chame m. Konprann? Se bon jan enterese m te monte. Chame w pa byen nan tèt. Bon, ki koze, ki powèm sa w ap vin site la? Kòman chame w la? Ey, ou konn yon bagay, talè m ap fè demaske w devan nou an la, bann zenglendo. Pa bezwen gen tout pale sa. Poukisa la? Bon. Sa vle di bon pa gen pwoblèm, se de bèl ti dam kanmenm k ap konprann, k ap meprize m, sa pa anyen. E gade wè, e pa sa w ap di a k ap fè sa m gen nan kè m pou li a, m p ap devwale li. E pa sa w di. Konprann? Pase, gade wè, m gentan renmen l deja. M renmen l deja, se lè sa e pa bon renmen. Antouka, ann pa gen tan pou n ap pèdi. Ann ale tande. Ok. Ok. Va e vyen. On lòt lè ankò. Bon. Kèt, sista! Kèt, bon mwen menm wè kote ti mesye yo la, m bezwen moun nan. Ann tounen avè l kote l ye. Epi sè sa m pa pral di nou, nou fè mache twòp. M pa prale menm. Bon, e pa zanmi w ye? Menm lè sa, menm pa prale fè mache twòp. Ah, monchè sista, ann ale, ann ale. Pa gen k ap pase mesye, mwen poze nou mesye trankil mesye. Bon mesye, papa, mesye, papa, bon sa la mesye, nou mande nèg la, nèg la di nou sa deja. Sa pa mal vre non. Sa pa mal vre non. Sa pa mal. Mwen pa mal non. Lè yon bon ti bagay. Monchè, mwen konnen pi chè byen monchè. Ou wè la m gen brésil nan lanmè. Depi beke m ap pran. Bat pou mwen zangi. Ah, ok, avè sa mesye. Ou konnen w bon m ye. Sa pa mal non mesye. Sa pa mal. Mwen bon ti dèyè wi. Ala kèk fèzè wi yo fè kote yo kanpe ap pale la. Jenn gason yo nan djèz konsa. Ya, Francisco. Sa yo ye la menm? Ou wè m pa tande w menm. Ah, ou konnen pitit m la, m poze m ap swiv. E patnè sa m wè sot arete la menm? Ah, e pa anyen. Ah, pa fèk fè jalou non, konnen m renmen w anpil menm. Kisa jalou sa la? E pa anyen, m di w e pa anyen. Bon, ok, jalou, jalou, jalou. Ok, ou konnen, paske sèl fwa m jwenn premye, paske kenbe m pa bezwen w, lè sa n ap toujou kenbe kontak, l ap pi bon pou ou, nou pwoblèm bezwen. Ok, m pa t twò bezwen telefòn kounye a, kòm ou ban mwen, m pa vle fè w wont bay sa. Monchè, ou pa ka ap mache nan lari a san telefòn. Ebyen ok. Ok, mèsi, m p ap fè w plis tan, m ale. Ebyen, n ap kominike wi. Ebyen ok. Bye. Yes. Kyèt menm. Ou kwè jan Carole di a m pale avèk Francisco. M p ap ret avè l. Aprè l p ap pale de sa m pral fè. Non, poutèt sa matant la fè a, m ap kase fanm nan, kan m fin kase, m vire do m. Wi. Sa ka pase konsa menm? Yeah. Sa ka pase konsa? Misye gon bagay kanmenm wi. Mennaj ou kite w? Mennaj ou kite w? Ou gen l ankò? Genlè li damou non menn. Koute konsa wap moute mòn Bilbo wap kase koup la mesye. Ah, anpil la, anpil kout bra tou papa. Èske wap pran non mesye wap moute mòn Bilbo konsa wi menn. An menm tan papa, mesye mwen pap ka rete. Mwen fanm nan sot rele m sa se li m tap pale de li la wi menn. Sa pa enterese m. Ou konnen m ka pran ta tèt ou menn. Sa se. Yo, banm lage. Ou tande sa misye di? Anben, mwen fèm lage tou, paske mwen se moun ki te vini la. Enben, n ap wè mesye. Yes sir. Ou konnen. Bat pou tòde mòn nan men. Si w pa kapab wa rele m. Enben, fò nou fè mouvman. Se lè pou n al manje menm. Mwen lage la. Enben, la n ap met mouvman. E ou ti gason sa ou pa wè klè? Bon m di w eskize, m pa t panse si te gen zonbi isi a. Gad fè lè ti gason m ap pale avè w ou pa tande, ou wè. Jou m ta jwenn avè w ankò ou ta retounen frape m, ou wè m ap kenbe w, m ap souke w. Ou kwè e pa li pa m t ap di a? San mache nan ti fi sa yo. Ou kwè e pa li pa m t ap di a?